Tout bagay byen? Wi, tout bagay trè byen. Anfòm, ki mirak ou deyò? Kote w pral la? M pral m t al achte, wi, kounye a m pral lakay la. E freo, kòman l ye? Li anfòm, wi. Kounye a, pou w bèl konsa pou freo kite w soti pran lari a konsa, li pa pè pou yo pa vòlè w? Li pa la tou, non. Li te sòti. Sòti. Chaje, m kontan wè w, wi. Dakò, mwen tou. Dakò, veye pou yo pa vòlè w. Alo? Hey. Oh, girl, mwen ou pèdi. Monchè, yon ti videyo m t ap gad la te vrèman bèl la. Sa w gen cheri? Mwen A konbyen pye w sou fò, tèlman w alèz a fò. Pale avè m non. Tankou, zanmi w te prezante m, ou te di lè l vin la pou nou avè l. Ki fòm de zanmi l ye? Ah, sa fè w poze m kesyon sa la menm? Non, jis yon kesyon m poze w. Sleepless Beats. Monchè, wè zanmi sa, ou mande m esplikasyon de li a la. Ou konn sa k fè m fè ti reflechi sa? E paske m ap imajine m, lè mwen a misye te lekòl, misye te konn bat kò l anpil, m te konn ba misye kou anpil tou. E se yon nèg tou, malgre m te konn ap goumen a misye, se yon nèg ki te toujou zanmi m jiskaprezan. Nou fè klas nou ansanm, achte marinad, achte pate, pen a zaboka. Gen yon kay Jòj ki t ap fè hit, lè w tande te kay Jòj ak yon pen, yo ba ou 5 dola, zaboka. E de sa m ap imajine. Wè zanmi sa, m pa ka di m pito l pase m, paske nou se san. Menm li se kòlèg mwen, li se boul grenn. Monchè se yon nèg m apresye anpil, se yon nèg m renmen anpil menn. Se yon nèg kòmsi m kapab di fòs mwen. Ou wè jan ke ou wè m renmen nou an, m sansib pou nou an, konsa m renmen misye, m sansib pou misye tou. Men m pa ka pito misye pase m. Ok, m konprann wi. E sa k fè nou vin zanmi, se pa rapò de lekòl jan ke ou wè m di nou. Pa rapò de lekòl, e pou m byen di w, m te manke fò lekòl, misye te pi fò pase m. Ou konprann, misye te pi fò pase m. M wè sa. Misye, se konn ap ban m kèk ti poul lè egzamen menm, lè m ap swe sou fèy. Misye ap ban m kèk ti poul, jiskaske nou vin djanm, nou ret zanmi. Aprè nou tèmine klas nou ansanm, nou toujou ret zanmi. Malgre w toujou ap goumen avè l. Ya, lè nou vin tèmine klas nou ansanm, nou vin ap antre nan ti laj jènjan nou, nou vin pa t fokis sou afè bagay goumen. Ok? Apre sa, lè nou vin tèmine etid nou, epi nou chak la vin fè yon branch, ou konnen se lekòl la k te fè nou wè, men misye pa t janm konn kay mwen, m pa t janm konn kay li. Se nan lekòl nou plis kwaze, ou konprann? Epi, ki fè w wè misye konn kay mwen la, e Lafradèn li ye, m te kwaze avèk misye. Epi m te tounen epi misye, m te ba misye adrès kay mwen, epi m te di depi li rive nan adrès kay la, li te mèt te mande, depi l te mande pou mwen sèlman, m t ap voye l anlè a, ou konprann? E avan m ba w plis detay, plis esplikasyon, èske w ka ban m ki rezon ki fè w poze m kesyon sa a? Ou mèt pale afè w. Oh, gad chita misye lòt bò a. Yo! Yo, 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 yo. Kra! Biw! Gade misye! La kounye a, w ap di gade m nan. Ah, ou konnen men, yo! Yo, sa k regle menm? Ki swit ou sot fè la? Talè, depi maten m ap kwaze avè w, m sot wè w m la, epi men kounye a m vin wè w la ankò, men. Je m wè kontan la, se vle bagay yo bon pou ou wi, frè m. Si yo bon. Yo, an pwofèt ou ye? Genlè, jan m te di w jere bagay la, ou jere l konsa. Pwofèt ou ye, men. Respè. Yo, m dakò avè w wi, men. Yo. Yo, kijan bagay yo jere la menm? Sa w konnen k pase, men? Apèn m fin pale avè w sou plas Pétion an. Wi. M vire m al lakay. Mwen renmen plas la, mwen. Depi m fè chalè la pou nou pran ti frechè. Wi. Se de plas sa yo ke nou gen. Devine kiyès m kwaze avèk. di an? Moun ou te di m nan? Wi. Sa w fè? O, monchè. O, o. Jan te salye w la, ou menm ki wè l, ou salye l on jan tou, wi. Ou la poste yon salye la, alèz. Mwen renmen sa. Yo. Kòman? Fanm nan vin pi nice. Wouch. Ou pa t wè l a lòt sèl la? Pou kò l. Pou kò l. Shit. Lè m mande kote l pral la, li di m yon bagay li sot dèyè. Wi. Tande? Wi. M mande pou frè a, li fè m konnen ke frè a pa la. M di w. Frè a gen kè. Jan w t ap pale m de frè sa, frè, genlè lè l pa la epi w ta kwaze avè l. Chè, m sezi wi. Eben, sa fè m mande l kot frè a wi. Paske m konnen misye pa t ap kite l sòti. Li pa t ap kite l sòti. Men mwen oblije di bèl timoun tankou l, poukisa l oblije pran lari a frè a, ou oblije kouche avè l monchè. Li nan lari, lè w ap pale avè l, lè w ap pale avè l, ou pa vire je w dèyè. Oh, kòmsi te konnen. Gade, paske m pa konn kote nèg sa. M pa konn kote nèg la ap sòti frè m. Monchè. Bagay la se konsa, yo pa tèlman nan bagay sa avè w. Monchè. Depi w se zanmi nèg la, ou alèz monchè, gen de kou chyen devan pòt ou. Alèz. Epi m fin pale avèk demwazèl la menn. Yo, ann fon ti chita, ann fon ti chita, ann fon ti chita menn. Ann fon ti chita, ann fon ti chita monchè menn. Kè m kontan, kè m kontan la frè m. Kè m kontan la. Bon, sa k pou di nou pa p tou fè lawout ansanm? Bon, wè. A, ou konnen, jan w di w pa prete a tou, konsa m pral regle yon bagay la. Pa gen anyen lakay la non, papa. A monchè, m gentan konnen, a ou gentan konnen ou pa ka pa kite yon, e pa patnè w m ye menn. Sa vle di menm yon ti manje ou pa gen lakay ou menm. Antouka menn, m wè l, nou fin pale. Ou konn sa k pi bèl la? Se fason lè fanm nan fin pale avè m nan epi l deplase m ap gad fanm nan avèk yon zye. Fanm nan ap gade m avèk yon zye. M ap swiv li, li pa wè si m ap swiv li. Li gen gwo dada. On lè fò m fè swit avè w, oswa pou m ta kwaze l, pou m ta wè l, pou m ta wè l. Anlè 10. Fò m ta wè fanm nan. Jan w ap pale m de li a, fò m ta wè. Ou wè fanm sa? M prè pou m bay nanm mwen, m prè pou m bay tout avwa m, tout espwa m se li menm. Wè maten lè m te kwaze avè w la, ou te di sa m t ap jere a, m te dèyè pòs la frè. Yo, de ti fanm m t ap bay kontwòl la menn, sa w konnen sot rive m talè a la menn. De ti fanm m sot wè sou plas la, pa dèyè a, bò dèyè pòs menn. Kounye a la menn, ou konnen m te di w m selibatè, ou menm e bagay wòl jèn jan w ap regle menn. M konnen m te di w se yo. Yo, m annik rive kote ti medam yo menn, m adrese ti medam yo nòmal. Lè m rive m wè ti medam yo tout y ap trip sou mwen menn. Pandan m ap regle bagay serye y ap trip sou mwen. Kòman sa y ap trip sou ou menn? M di konsa, m di, shit man. Yo, pito medam yo te pran sa oserye avè m menn. Paske pou jan m bezwen, yo, fanm yo bèl tou wi menn. Pa di m ap gou non, Yo, fanm yo bèl, fanm yo bèl tou. Yo, sa yo di konsa? M ap pale, fanm yo ap di m mawozo menn. E, wè, sa manke menn. Monchè menn, fanm yo di m mawozo. Fè sa son kraze. Pale fò. Ou konn sa ki fè fanm yo ap ba yo konsa? Wi. Se jan yo wè cheve w la. Ah, genlè, genlè. Jan yo wè genlè m pral retire yon ti bò nan cheve a. Fò m met wòl jèn janm sou mwen. M pa ka ret selibatè konsa menn. M pa poze kesyon pou anyen non. M pa di sa pou anyen non. Jisteman, m te rankontre l avè m, m wè jan l te akeyi m. Se pou sa m poze kesyon. Ah. Ou panse misye ka fè w mal? Al met sa nan tèt ou cheri. Misye se yon nèg ki trè cool. Misye te akeyi w move jan, li te ba w move jan, m pa kwè misye ta. Non. Misye se nèg ki trè cool. Misye trè cool, e m pa kwè misye ka di w yon bagay depase, yon bagay ki ka demanbre w, ou konprann? M pa kwè sa. E m pa kwè misye ka kreye yon dezòd tou, ou konprann? Dayè jan ke misye ban m love la, epi misye ap ba nou love konsa. E soti lè m te anndan, m te di nou, nou sipoze akeyi misye byen pou mwen. Te mèt te wè misye nan lari, toujou ba l bèl akèy pou mwen. Ou konprann sa m di w la? M konprann. Men sa w bay, monchè pa gen anyen. Misye pa yon move je. Misye pa yon move. Menm si w wè l konsa, w wè l kout konsa, misye pa yon move je. Misye se yon nèg ki trè cool, trè relax. Se yon nèg tou, misye dwe m respè, m dwe l respè. Misye konnen gen bagay li pa ka fè nou, li pa ka fè nou mal, li pa ka ba nou move jan. Epi kisa tou nou fè misye pou misye ta ba nou move jan? Antouka, ba, jere koz ou non, m kontan wi. Wi. An palan de sa, ou gentan manje, ou gen kòb nan men w pou fè aktivite w sa w gen pou fè? M pa enkyete w. Eh, m t ap jere w wi, ou gen kòb nan men w? M pa enkyete w. Eh, men depi w di m pa enkyete, sèke ou gen kòb nan men w kanmenm. Bay vag. Men pa gen pwoblèm. E, kote sè w? Li la wi. Li la ap benyen? Mhm, l ap benyen. Enben, pa gen pwoblèm non. E, m ap vini. M al tcheke yon bagay deyò a la. M pa lwen non. M deyò a la, nan pakin nan la, m ap pran ti van la, oke? Enben ale, fè Pa gen pwoblèm, cheri. Bizou. Pa gen pwoblèm. Dakò. Deyò a m ye, tande. Epi linèt sa menn, linèt sa fò bay li, depi wè konsa fò. Linèt mafya sa ye menn. Ti linèt pou m kale ti prestans mwen, monchè. Fanm nan te kale sou presyon vini, frè, depi konsa. An pale de sa menm, selibatè, ou konnen m te pale yon bagay avè w, men. Yo, lè w pral kot patnè w la, men, fò m al avè w, wi. A yon sèl kondisyon. Si m pral avè w, w ap respekte prensip mwen. Oh, pa fè sa, monchè. Kòman pou m pa respekte prensip ou a, men? Ou pa dakò, ou pa fè nèg la vin manke m de kal. Non, monchè, menm jan ou di mezanmi, lè w ap di mezanmi bagay nan, ou konte bagay, ou just ap pase la, wè, pou w antre avè l. Wè sa m di, epi menm m ap kale ti prestans mwen. Ou gentan bay lòt de medam yo vag? Bay moun sa yo vag, men. Bay moun sa yo vag, men. Yo jwe mawozo, men. Bay, men. Yo, anben, yo. E maten m ap kwaze w sou plas sa, men. Sanble sou plas la gen, li gen bon ti vant tou, men. Konnen lè moun pa fè anyen lakay. Sou plas sa ou yo poste. Yo, anben, n ap lage, men. N ap lage, frè m. Gade mesye.